wè menm nan semèn nan, amerikèn ki nan tèt MINUJUSTH lan, ki raple angajman prezidan Jovenel Moïse pran nan tribin Nasyonzini sou pou l lite kont koripsyon, li di ke l poko wè anpil bagay, etsetera, e ke l site rapò a. Li di, jan l pale a, se tankou rapò sa a, se pral on premye egzanp ki pral montre si nèg yo se sou blòf yo ye oubyen si yo serye. Donk se sa k fè si ta gen yon konsiy ki ale nan sans mande nèg yo pa vote, m panse ke sa t ap vle di anpil pawòl. Alò se sa k fè m te, èske pami senatè pwòch PHTK genyen ki konfime w ke prezidan an ta mande efektivman pou yo pa vote, vote kont Nenel oubyen Chevalier a? Seyans le 30 lan se yon seyans tout moun t ap tann. Efektivman, kominote entènasyonal la, tout moun k ap batay kont koripsyon. Nou panse tou se yon seyans Jovenel t ap tann tou. Èske l t ap tann pou yo te kenbe rapò a, pou yo te vote rapò a, oubyen èske l t ap tann yo rejte rapò a? E swivan tout enfòmasyon ki vin jwenn nou, e apati de tout reyinyon ki fèt nan Palè Nasyonal, nèg yo te konkli 2 senaryo. Yon premye senaryo, se te retire 2 non anndan rapò a. Pami non sa yo, se te non Jovenel. E nou menm onivo komisyon. Alò, firm ni an. Wi. Wi, firm ni an. E nou menm onivo komisyon an, e jan n te di l lè n t ap fè prezantasyon rapò a, nou te di ke nou menm travay la pa pou nou ankò, li pou asanble a. Asanble a ka chwazi pote modifikasyon ladan. E vin jwenn se yon travay ki te fèt dabò pa yon komisyon pèmanant, e se te komisyon etik antikoripsyon, e ki pwodui rapò l ba asanble a, e asanble a te adopte rapò a, sèlman l di li swete ke yo apwofondi rapò a. E se nan sans sa nou menm n al apwofondi l pa rapò a manda ke asanble a te ba nou. E nèg yo twouve ke yo anpetre, paske yo p ap ka monte yon lòt komisyon, yon lòt komisyon espesyal. Sa k fè yo p ap kapab? Paske asanble a te deja monte yon komisyon espesyal pou travay sou rapò a. Si yo pa satisfè, sèl lòt enstans ke yo genyen nan kad yerachi ki etabli anndan asanble, anndan Sena a, se asanble a, seyans tenant, ki kapab modifye rapò a. Paske nou p ap ka antre nan yon demach de fòmasyon de komisyon espesyal endefini. Sa vle di, si asanble a travay sa a ke li menm. Non, mwen m panse se t ap gen yon movèz pèsepsyon. Ke se yon jan pou yo nwaye bagay la, ke pou li ranvwaye l, ranvwaye l, etsetera. Non, nou menm, nou rive nan yon sitiyasyon, gen de chwa. Se swa nou adopte rapò a, oubyen nou fè de seyans an kontinite. An kontinyasyon, sa vle di ou ka fè 10 seyans sou rapò a jis pou asanble a rive modifye l. E nou te di nou menm onivo komisyon an, depi n fin renmèt travay la ba asanble a, yo gen dwa retire tout non nèt. Paske se asanble a k ap deside. Yo gen majorite. Konsa tou, yo kapab ajoute de lòt non si yo vle. Paske se asanble a k ap tranche. E yo kapab menm rive, m te ka di w, fè sèlman yon, sa, ou konn sèl sa nou mande nou menm? Nou mande sèlman yon fraz, ke rapò sa a transfere otorite konpetant. Yo pa bezwen, yo pa, si se pou nou, yo mèt retire tout bagay ladan. Sa vle di, nou fè yon rapò, e rapò a, nou pa t vize de moun ladan. N al fè yon rapò sou jesyon fon Petwo Karibe. Sa ka rive gen de moun ki te ladan, ke nou rive endekse. E moun sa yo, sèl sa n ta mande yo kòm sajès, se pran chemen lajistis, pou lajistis blanchi yo, inosante yo, oubyen si yo kapab retni dechaj kont yo, retni dechaj kont yo. Men m panse ke Jovenel angaje yon trè trè movèz gè, paske se pa yon kesyon de rejte rapò k ap bon pou li nan moman an. Donk ou konfime efektivman se sa l swete. Ou konfime efektivman se sa l swete. Tout dispozisyon te pran pou rapò a te rejte. Ok. Tout dispozisyon. Sa vle di, se de jistès rapò a rete. E li rete pa chans paske gen lè gen mezantant kèlkepa. Paske gen de gwo dosye e ke finalman gen de palmantè ki kòmanse resezi yo. Ki kòmanse konprann lòm o Palè Nasyonal. Paske Kèlkepa, genlè se nan farin y ap woule ti mesye yo. E ti mesye yo kòmanse resezi yo. Ti mesye yo di, lame ap moute, yo pa janm opine sou li. Kesyon bidjè vote, yo vote bidjè, se yon swisid. Yo vote, m te ka lwa dijans san rezondèt. Yo vote rezolisyon pou Guy Philippe pandan ke yo menm yo mete egzistans yo an je. Yo rive nan yon moman kote jounen jodi a gen de lòt bagay k ap pale, KEP pèmanan k ap pale. E pandansetan, m te ka di w, Jovenel ap tann ke yo travèse yon peryòd, pa egzanp, dezyèm lendi janvye, e ke pou l mete tout nèg sa yo sou kote, paske li menm li gon plan pou l, sa rele, m te ka di w, eliminasyon pa etap. Sa vle di, nèg sa yo, l ap travay avè yo, l ap pran tout sa l bezwen nan men yo, men kou l fini, kou l rive nan etap pou l elimine yo, li elimine yo pou l ale. M te ilistre sitiyasyon sa a nan semèn nan avèk l'histoire des 300 Suisses dans l'histoire de la révolution haïtienne, lè afranchi yo te travay pou blan yo pou elimine esklav, epi lè yo fini, yo likide yo. Se sa yo rele listwa les 300 Suisses. Wi, senatè. Se yon bèl kesyon. M panse ke nan premye tan, sa k te pase, komisyon an monte, nou kòmanse travay. Mesye yo mete nan tèt yo, se yon pakèt ti jèn nou ye. Dosye Petro Caribe se milyon, se milya. Nèg yo pral rive yon kote, yo pral wè konbyen lajan k ap pale, konbyen lajan k dilapide, nèg yo pral di l. Sa se premye kalkil ke yo fè. E yo enfiltre nou pou mande dil sa. Dil la pa mache. Nou mare karaktè nou, se sa k fè w wè ke nan premye tan tout nèg soup, tout nèg k ap vini nan odisyon, yo fè bèl diskou. Yo di w tout bagay byen pase, yo respekte nòm yo. E finalman se menm moun ki fè bèl diskou pou di yo te byen akeyi yo, se yo kounye a ki pral voye pye. Paske sa yo ta atann nan, ki se veritab dil pa enfiltrasyon an, yo santi l pa mache. Yo pase yon dezyèm etap kounye a, mete presyon sou nou, si n pa dil n ap mouri. W ap sonje dènyè deklarasyon ke m fè, nou te fin fè yon odisyon, e ke m di tout sa ke m anrejistre la, menm si m ta mouri, m sovgade yon lòt kote e m bay nimewo kòd la, m bay kòd la. Gon moun ki konnen si m pa la pou l di men kote imaj yo ye. Epi Nenel Cassy fè yon blag, misye di, e ou pa ka mouri. Nèg yo te ri l. Presyon an pa pase. Yo di ke 14 la p ap gentan rive, mesye yo p ap gentan bay rapò a. Y ap gentan blo nou, y ap gentan bloke nou. 14 la rive sou nou, kounye a, se lè 14 la rive, pa gen okenn negosyasyon k mache, tout nèg kòmanse di, hum! Genlè gon danje la. Kounye a yo di fò n diskredite rapò a avan l sòti. Yo di kounye a rapò a predije kay Privert. Otomatikman l di Privert, tout moun te konnen kontansye ki te gen ant Privert e prezidan Jovenel. Men nan deja rapò sa ap oblije tonbe. Men nan yo di se Privert k ap redije rapò la, se Privert k ap mete non moun. Manèv sa, mouvman sa, gen de jounalis, de responsab deta, de òm de lwa ki pran responsablite, ki defann sa, li pa mache. Finalman, lè l pa mache, nèg yo wè rapò a, li sòti, nou mete rapò preliminè a deyò. Lè w mete yon rapò preliminè deyò, Jean Mona, se pa yon. Senatè Beauplan, ban m fè yon ti mizopwen, non, yon ti mizopwen sou kesyon Privert a. Nou gen, avèk palman an, nou menm onivo palman an, nou te gen yon sèl divèjans. Divèjans lan te poze pa rapò avèk eleksyon. Gen yon gwoup moun ki t ap sipòte Jovenel, gen ki t ap sipòte Maryse, gen ki t ap sipòte Moïse, gen ki t ap sipòte Jude. Pa egzanp, onivo komisyon an, nou te 5, mwen menm, Beauplan t ap sipòte Lavalas, gen Kato ki t ap sipòte Jude, gen Onondje e Foucan ki t ap sipòte Jovenel. Nan kesyon gouvènman Privert la, nou tout nou te ladan. Se sèl diferans lan ki te genyen sou kesyon eleksyon. M pa dakò lè nèg yo ap di kòmsi gouvènman Privert yo vle ba nou menm pote chay la, alò ke pi gwo pi gran benefisyè gouvènman Privert se te mesye yo. Mesye yo sèl yo menm yo te gen plis ke 4 ministè. E youn nan ministè ki enpòtan nan kesyon sa a, se 2 ministè ki enpòtan nan kesyon Petro Caribe, se ministè finans e planifikasyon. Sa vle di kòman jounen jodi a, m te ka di w retonbe pozitiv yo nèg yo ap eksplwate l, e quand il s'agit de retonbe negativ yo, se gwoup dè 4. Alò ke se te palman an jeneral ki te ratifye gouvènman Privè a. ki te vote gouvènman Privè a. Sa li te enpòtan pou n te fè tout moun konprann li. Nou te gen yon sèl divèjans, se te sou kesyon eleksyon. Men an se ki a trè avèk jesyon gouvènman an, an se ki a trè avèk montaj gouvènman an, se te opozisyon e nou menm ki te moute l ansanm. Pou fini, Jean Mona, e tout mouvman sa yo fèt, rapò a pa tonbe. Ou tande tout monte desann ki fèt nan laprès, kote ke senatè ap fè de deklarasyon frakasant pou kraze rapò la. Nan yon dezyèm tan, yo vin di n ap fè yon rapò patizan. E ke tout nèg ki dorijin lavalasyèn yo, y ap soti nan rapò la. Gen anpil jounalis ki te pran kouraj yo a de bra pou di tann rapò a, senatè. Patikilyèman, ou t ap tande senatè Onon Dieu, ki rejte d'un revers de main rapò la, sou pretèks ke se yon rapò patizan, pa gen okenn moun nan gouvèneman Préval, nan gouvèneman Aristide k ap endekse. Donk nou menm ankò, nou te gade sanfwa nou, anpil sajès, nou te tann ke nou rive nan moman pou n bay rapò a. Nou bay yon rapò preliminè, nou mande senatè yo reyaji. Reyaksyon an, se voye di nou men sa yo pa dakò, men sa yo pa klè sou li pandan wikenn sa a, e men sa yo ta swete ke nou ajoute oubyen retire. Paske nou t ap travay pou Lasanble. Pa gen okenn rekòmandasyon ki vin jwenn nou. Pa gen okenn nèg ki voye yon sijestyon ban nou. Yo kenbe rapò a nan men yo jiskaske madi rive e senatè Youri kòm prezidan pran responsablite li mande pou n depoze rapò la. Nou depoze rapò la. Yo mande anpil tan pou yo gade rapò la. Yo fin gade rapò la kounye a, finalman, gen anpil mas ki tonbe. Yo wè rapò la, bagay yo pataje. Gon pakèt bagay yo te gen nan tèt yo, se pa sa k anndan rapò la. Men nan fòmil pou jete rapò la. Fòmil pou jete rapò la, nan premye tan yo fè yon premye kalkil. Kòman voye senatè yo ale, paske nan senatè k ap ankete sou Petro Caribe yo gen 2 ladan yo, si yo ale, ap rete yon grenn moun nan senatè Petro Caribe yo ki rele Nenel Cassy. Nenel Cassy a li menm sèl p ap kapab defann rapò a. Nan yon dezyèm tan, yo atake Youri Latortue. Yo di ke Youri Latortue nan reyinyon p ap ka prezide seyans la. Youri gen twòp enterè anndan Petro Caribe. Sa ta pral souve an asanble. Youri tyen mòdikis, fò ke verite tabli sou kesyon Petro Caribe. E finalman, dènyè reyinyon ke w poze kesyon sou li a, li fèt. Nèg yo antann yo, fò yo rejte Petro Caribe. Men lè n rive nan Sena a kounye a, nèg yo gade Petro Caribe, yo gade konsekans rejè sa a. Lè yo fin jete Petro Caribe a, ki konsekans sa pral genyen sou fonksyonman yo? Paske sosyete a deja pran rapò sa a, fè l tounen zouti pa l. Tout nèg di, a, mesye, bagay sa a ka prejidisyab pou nou. Epi nèg y ap gade konbyen avantaj yo bay Jovenel Moïse ke yo poko benefisye sa yo ta dwe benefisye. Epi kesyon manda a vin sou tab la. Epi nèg yo di tèt yo, èske si nou fin jete rapò Petro Caribe sa a, epi kòm konsekans yo voye nou ale an janvye, piske prezidan te fè yon deklarasyon swa Leyogàn, yo kòmanse entèprete l, ke l te di an 2018 pral gen eleksyon, men nan kisa nou pral benefisye lè nou fin mete gwo ipotèk sa a pou n di de nèg ki endekse nan Petro Caribe pa endekse vre, nou jete rapò la, li pa swiv kou li, epi nèg yo voye l ale kòm senatè. Deba sa vin fèt, yo tounen deba sa otou de 10 moun. Yo fè yon kalkil, nan 10 moun sa yo ki prale an, yo ka negosye a 7, paske gen 7 ladan l. Nan opozisyon an pou yo menm gen 3. Gen Beauplan, gen Kato, gen Ricard. Men, kalkil poko janm fèt ke si Beauplan, Kato, Ricard ale, 10 senatè ale, sa pral gen konsekans sou manda nèg ki te premye senatè yo. Sètalò, kounye a lè deba ap fèt, nèg ki te nan menm kategori ak Youri Latortue te gen 6 an, yo di men si Beauplan ale 2018, nou menm ki te gen 6 an n ap rete 2 zan. Sa vin fè ke nan kalkil y ap fè nan reyinyon an, yo di se pa 10 senatè sèlman non ki gen pwoblèm. Gen 20 senatè k ap gen pwoblèm. Paske 10 nèg, lè Beauplan eli, yo mete nan sètifika on nèg premye senatè, pa egzanp, Onondieu premye senatè. Yo mete m dezyèm senatè. Sela souzantann kwa, Jean Mona? Sena a, yo di l renouvle pa tyè. Ta sipoze gen 3 senatè. Si m vini m jwenn yon tyè, otomatikman m prete sèman, nou 2, nèg ke m jwenn lan, l gen 2 zan. Se li ki twazyèm. Nèg ki dezyèm nan eleksyon an, l ta sipoze gen 4 an, si n teni kont de ansyen konstitisyon an. Nèg ki premye an, li gen 6 an. Lè m rive nan Sena a, o non Dye gen 6 an, si nou teni kont de sa reyalite a te ye nan ansyen konstitisyon an. M antre ak yon manda 4 an. Lucas Sainvil ke m jwenn, piske se pa Lucas m ranplase. Lucas fè yon tan ap syeje avè m, ou sonje sa? Li vin gen yon manda de 2 zan. Otomatikman, Lucas ale, m rete 2 zan. O non Dye rete 4 an. Paske kounye a, fò yo vin renouvle tyè Lucas Sainvil la pou yo ranplase l. Tyè Lucas Sainvil la vin renouvle, Lucas vin ranplase pa yon nèg ki rele Kedler Augustin. Otomatikman, Kedler prete sèman, gen 3 senatè. Youn 6, youn 4, nèg ki te 6 an, l pase a 4. Kedler vin pran 6 an, nèg ki te 4 la, l pase a 2. Otomatikman, Kedler prete sèman, Kedler vin gen 6 an, Onondye gen 4 an, Beauplan gen 2 zan. M pran egzanp sou Nòdwès. Men lè nèg yo vin fè kalkil, si kounye a manda senatè Beauplan an fini avan lè, pa Onondye a pral oblije fini avan lè. Ebyen, pa Kedler a pral fini avan lè tou. Mentnan, yo fè yon premye kalkil, ap gen 10 senatè k ap pèdi 2 zan. Yo te panse se fini. E ou konnen kalkil w ap fè a, li valab pou chanm depite a? Wi, m gen menm manda ak depite a. Paske otomatikman yo fè eleksyon, m dezyèm senatè, m gen menm manda ak depite. Depi m ale, depite ale tou. Nou gen menm manda, 4 an, 4 an. Mentnan, yo di gen 20 senatè. Senatè Beauplan prale. Lè sa a, n ap debarase n de kesyon Beauplan k ap bay presyon, Kato. Gen 3 nèg omwen n ap retire nan palman an. Gen 7 nèg pa nou, nou pral negosye 7 nèg la. Men yo bliye gen 10 lòt nèg ki pa rantre nan negosyasyon an k ap pèdi 2 zan manda. Je 10 nèg sa a kòmanse klè, yo di, Hum! M p ap pèdi 2 zan manda. Lè ekip ki ranplase tyè sena nou te jwenn nan, ki gen Kedler, gen Lambert ladan l, nèg yo fon kalkil, y ap pèdi 1 an tou. D'où mentnan kounye a, kesyon pèdi manda a, se pa 10 senatè yo sèlman, se tout sena a k ap pèdi manda. E nèg yo rantre nan negosyasyon sa a, nèg yo di pou n ta rejte rapò sa a pou Jovenel Moïse, omwen fò n klè sou kesyon manda a. E nèg yo pa vle ke prezidan an pran yo daso, nèg yo di toutan kesyon manda a pa klè, yo p ap rejte l. E sètalò nèg yo kòmanse ap fè deba poukisa te gen anpresman pou konsèy elektoral pèmanan an. Se paske yo konnen klè pou yo mete konsèy elektoral pèmanan an kanpe fò gen 2 tyè. An janvye, si yo voye 10 senatè ale ap rete 19, p ap gen 2 tyè lan, te gon anpresman yo fè yon konvokasyon alekstraòdinè pou voye n ale. Nèg yo vin, tout sa yo vin de konsta klè devan yo ke se yon marinad yo manke pran ladan l e nèg yo reflechi. Nan moman n ap pale an, nèg yo reflechi, nou menm nou ba yo le tan nesesè pou yo reflechi. E dan laprèmidi, estratejikman, senatè Youri ki son saj, li repòte seyans lan. E w ap wè nou menm nou pa riposte, paske nou konprann sa k ap pase a. Nou konprann se pa yo k ban nou kou. Se paske yo santi y ap pran on kou. Y ap bat pou yo repare kou y ap pran an. Lefèke y ap pran kou a, nou menm nou gen tan devan nou, piske sosyete a aksepte ke rapò la gen tout sa l te dwe genyen. Nou di, an nou kite l. Sosyete a gen rapò l nan men, rapò a fè chimen. Wi, efektivman, te gen planifikasyon ki fèt pou jete rapò la. Men nan moman n ap pale a, pa gen okenn moun ki ka jete rapò a ankò. Paske 1. Non men, e si yo jwenn garanti yo bezwen? Se pa 2 garanti ki pral genyen non. Ban m di yon bagay. A pral gen anpil garanti wi. Ban m di nou yon bagay. Se 26 moun pou yo ta negosye la. Ou wè sou kesyon rapò a, jodi a, li yon seyans fantezis, ban m nan ki sans m di sa. Petèt sèl sa nou pral jwenn nan seyans lan, se limyè k pral blayi. Laverite pral blayi. Men lajistis sezi deja de rapò a. Li gen vèsyon final la, vèsyon aktyalize a ke pou n fè rive o nivo lajistis. Jij Morin gentan sou rapò a. Sa vle di, jodi a nèg yo pa ka bloke kou rapò a. E se sa k fè mwen m panse ke Jovenel te ka plis entèlijan. Li te ka, pa egzanp, yon rapò konsa sou anviwon plis ke 3 milya de dola, yon nèg ou prezidan, donk ki peyi peyi Ayiti? Yon rapò konsa sòti, ou pa janm fè yon deklarasyon sou li? Ou pa janm di ki pozisyon w genyen? Epi sa w pa di Nenel, sa prezidan an te pran kòm bousòl, se kesyon koripsyon. Li di peyi a gen 5 pwoblèm. Li di premye a se koripsyon, tout moun ap tann lòt 4 yo. Li di koripsyon dezyèm, n ap tann lòt 3. Li di koripsyon twazyèm, n ap tann katriyèm. Li di koripsyon katriyèm, n ap tann senkyèm. Pou nou di si se pwoblèm pèp la, si se fatra, si se wout, si se ayewopò, si se stad, si se anplwa. Tout nèg ap tann omwen gon bon gòl k ap pou pèp la epi l di senkyèm pwoblèm la se koripsyon. Non men li gen non li gen rezon. 5 an. 5 an. Non li gen non li gen rezon non gon kote l gen rezon paske koripsyon an li anpeche w fè devlòpman. Li anpeche ke w jwenn kwasans. Li anpeche ke Wi li di l. Ou amelyore kondisyon E w ap gade atik Nasyonzini an yo di yo pran l o mo. E yo atire atansyon l ke gen plizyè ka de koripsyon ke li pa aji. E yo di l gon dènye bagay ki nan men l se rapò Petro Caribe. E se la, o pwen de vi diplomatik, prezidan an ta dwe trè pridan. Lè yon reprezantan dè Nasyonzini di w gon rapò Petro Caribe, e l ba w ki dat l ap soumèt a apresyasyon asanble senatè yo. Se danjre wi. Li di w jedi ap gen deba k ap fèt sou rapò sa a. On verra. Mwen wè, m kwè w wè atik la. On verra, e se on verra sa a ki poko ka rive. Men ou konnen gon bagay m renmen ka Jovenel. Misye se yon nèg ki, lè l di w l ap pran yon direksyon, l pran l. Li di w l ap fè lame, li fè l. Li di l ap fè bidjè a, li fè l. Li di l ap fè karavàn nan. Li di l ap fè karavàn nan, li fè l. L ap kouvri tout ministè yo, li pran plas yo. L ap pran lwa dijans, li pran l. Li di ke li pa konn Guy Philippe ankò, li lage l, li abandone l, li fini. Li di l ap voye palman ale, li sou wout la, l ap batay. Li di l ap rejte rapò a, li pran tout dispozisyon la nèg yo pou l rejte l. Sa vle di. Non, misye se on nèg depi l di yon bagay, ou mèt. Men sèl sa, se kesyon kouran 24 sou 24 la, nou genlè p ap jwenn. Nou p ap antre ladan. Nou poko ap antre. Nou vin nan rapò Petro-Caribe. Non, gen de bagay. Non, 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 non. Nou vin nan rapò Petro-Caribe jodi a. Mathias, yon ti mo. Bon, e m tande avèk anpil atansyon. E sa ki, depi lè premye fwa m tande rapò a, m tande diskisyon yo, m panse ke pwoblèm koripsyon nan peyi an, li se yonn nan pi gwo mal, pi gwo malediksyon, pi gwo bagay k ap wonje sosyete an. Dans la mesure où ou gen yon peyi ki pòv e ou genyen yon gwoup moun, yon minorite ki kontwole peyi an. E li kontwole l ekonomikman, e li pran tout dispozisyon atravè sistèm leta ki etabli a pou anpeche, m ta kapab di, emèjans de lòt moun. M pa, opinyon m sou kesyon rapò a, senatè, e 2 senatè ke m konnen, 2 senatè ke m abitye pale avèk yo, yon rapò issu du Sénat e pa on komite e on komisyon, sètènman rapò a, e se pa premye rapò ki fèt e sou kesyon e koripsyon, e nou raple nou an 2004 gen le fameux rapport Paul Denis ki jiskaprezan depi yo bezwen takle de kandida yon seri de moun, yo lage l sou entènèt la epi yo sèvi avè l. Donk rapò sa a efektivman l ap rete dan listwa. Men tou fò nou dakò ke le fèt ke nou pa jwenn yon konsansis menm o nivo komisyon ke nou genyen pou tout moun siyen rapò a, sa vle di ke rapò la li gen yon karaktè patizan. Mwen menm, men kisa ke mwen menm mwen gen kòm repwòch pa rapò a rapò a. Mwen gade lis moun ki site. Jean Mona, m p ap sou tab la. Kite m fini, kite m fini. Non, Mathias di yon bagay ki fò. Si w pa vle m pale, non, senatè, w ap pale, w ap pale, wi. Tout tan w pou pale, kite m fini, kite m fini. Sèlman yon ti remak. Pasyan, pasyan. Yon ti remak l ap fè, yon ti remak. Sèlman yon remak, ou di yon mo ki fò. Rapò patizan. Kite m fini, senatè. Non, tande, men se yon remak m ap fè, m ap kite w fini. M pa moun ki renmen koupe moun lapawòl. Men sa kite m fè l pou ou. Li pa ka, li politik, li patizan. Kite m fini pwen m lan epi w ap sezi epi w ap reyaji. Non, men Tout rapò politik issu d'on asanble politik, li patizan. Sa m vle di pa la? Sa m vle di, se ke, 1, si w gade rapò a, ou gen 5 moun nan komite a, 3 moun siyen, 2 pa siyen. E la m gen Se poze kesyon an. Se poutèt sa m vini pou n eklèsi bagay sa yo. Kite m avanse, kite m avanse, silvouplè. Sa m vle di, se ke, mwen, m konn sa k deranje m nan rapò a, senatè. Gon seri de gran benefisyè du Petro-Caribe, de grandes entreprises haïtiennes ki resevwa de gwo kòb pou fè de gwo kontra. Bon, m ta renmen wè non yo nan rapò a. M ta renmen wè non yo nan rapò a. Se poutèt sa n vini. Gon seri de gwo nèg ke nou tout konnen. M ta renmen wè non yo nan rapò a. Mwen wè on ekip nèg de la classe moyenne, on ekip nèg de la classe moyenne, yonn ap goumen a lòt, yonn soti pou met lòt nan prizon an fonksyon de ki tan l nan prizon, li nan pouvwa, epi k ap eseye fè oto-eliminasyon pou pouvwa, pandan ke les 200 ans de domination économique ki wonje peyi a, ki anpeche nèg nwa fè biznis, ki anpeche nèg nwa evolye, ki kenbe sistèm lan an plas, yo pa atake anndan rapò a. E se ton les grands bénéficiaires du Petro-Caribe. 45 milyon, 90 milyon dola ki bay sou Preval nan premye kontra ki bay sou Petro-Caribe yo, ki lis non konpayi ki jwenn yo? Al chèche. Mwen menm se sa k deranje m anndan rapò a. E se sa k fè tou ke m chak lè m entèvni nan radyo m di rapò a l ap mouri. Li p ap janm vote nan Sena a, li p ap janm pase. Poukisa asanble politik sa a, li patizan? Poutan, poutan, m pa, m kwè ke gen de ka ki site nan rapò a. Kontra 4 milyon goud. Pandan ke de nèg ki fè kontra 45 milyon dola ameriken pa site. Mwen sa deranje m. Paske m se yon antreprenè. M se yon antreprenè ki dèfwa viktim de se sistèm ke senatè Nenel Cassy, ou konnen. Ou konn nan ki eta sistèm lan ye. Ou konn nan ki eta sistèm lan avanse. E se sa k fè si m ta gen yon konsèy pou m bay pouvwa egzekitif la. Si m ta gen yon konsèy prezidan ta mande m pou m ta ba l yon konsèy sou kesyon kòripsyon, kòm li di e l angaje l piblikman e devan nasyon pou l goumen kont koripsyon, fòk imedyatman li ta pran rapò sa a e l mete an plas sa n rele yon komisyon nasyonal de verite ki genyen ladan l dè ekspè o nivo de la Cour supérieure des comptes, ki genyen dè ekspè o nivo de l'ULCC, donk les institutions an kesyon ayisyèn angaje, e ki pran de pèsonalite anndan sosyete a ki kredib, ki kapab pou kondwi apati de baz de travay ke n fè la a, e m repete l, ki patizan, pou konstwi yon, pou fè yon vrè ankèt sur la corruption nan peyi Dayiti, paske kòripsyon se yon mal, paske kòripsyon an ap wonje peyi an, paske lè vrè benefisyè yo, yo chita y ap griyen dan sou nou, k ap pale nan ranmase, k ap pale nan radyo, nou tout se nèg nwa, yonn ap atake lòt. Nou tout se de nèg ki nan politik, yonn ap atake lòt, paske jodi an nou nan pouvwa. Ki moman Youri Latortue te pran rapò a? Li te pran l sou Privè prezidan. Li te pran l sou Privè prezidan paske nan moman an, estratejikman e politikman, Youri ki te nan kabinè Latortue e nan kabinè Martelly, fòk li te disosye l pou l te pozisyone l pa rapò a Privè. Li sèvi avè l. Jodi an, Nenel Cassy, Beauplan retwouve dans le camp de l'opposition swadizan demokratik, epi l pran rapò a pou l mennen yon batay. Men se yon batay politik ki p ap mennen a remèd sou koripsyon. E se la m ye, senatè. Lè m di patizan, sa vle di ke m pa atake w pèsonèlman. Un rapport politique de yon asanble politik. Li se koripsyon, li se bagay, pandan ke nan 200 zan ki gen nan peyi a, ti elit ekonomik, pou m itilize tèm sèten, tou zwit, ki kenbe peyi a nan kòwonp e Komisyon Nasyonal Mache Piblik, nan kòwonp moun nan Kou Siperyè dè Kont, nan kòwonp politisyen, pou siyen de gwo kontra pou yo, pou jwenn de gwo kòb, pou kontwole tout sistèm finansye peyi a. Nèg sa yo ki gen rap, ki gen kòb nan men yo, ki gen gwo kòb nan men yo nan rapò a, e mwen menm mwen konnen yo, yo pa nan rapò a. Dakò. E ou vle m salye Doré Guichard dabò. On plezi pou n gen w, Doré. Mèsi Jean Mona. M ap pwofite salye tout panelis yo la. Nenel Cassy, senatè Beauplan, e Mathias, Flecourt, Hugues. Hugues ki fèk rive tou. Wi, Hugues. Men ou te site yon non toutalè a, m pa kwè, m te nan radyo a, m t ap tande. Bon, m apèn rive, donk m ap tande nou, paske m pa ka di pou m pran lapawòl kounye a, m apèn rive. Dakò. Alò, nou salye Hugues tou, Hugues Célestin. Mèsi. Bonjou Jean Mona, senatè Nenel, senatè Beauplan. M byen kontan nou la. Salut Mathias, Doré, rès panelis yo. Jean Mona, pèmèt mwen salye manm Kolektif pou libere pèp la nan nò peyi a, pèmèt mwen salye FEMODEC, kamarad FEMODEC yo, kamarad Eskanp yo, kamarad platfòm Leve Kanpe yo, tout moun nan nò, tout moun nan peyi a ki ap tande ranmase, patikilyèman baz chòp mekanisyen Bòs Alfredo ak baz Pwokipe nan Sen Rafayèl ki te bay yon trè bòn resepsyon nan ranmase Sen Rafayèl la, Jean Monard. Tankou Doré di, m ta renmen entèveni, men m ap tann. Non, m poko ba w entèveni tou, non. Ah, ou poko ban m entèveni. Se yon plezi pou nou la. Alò, se Nenel ta pral yon ti jan reponn. Mèsi, Jean Monard. Mathias. M ap pwofite okazyon ankò pou m salye moun nan onzyèm depatman ki ap sipòte batay pou peyi sa chanje, lit kont koripsyon, eksetera. E pandan m ap reponn enjenyè Mathias, ki pwobableman m panse ki trè mal plase ke jounen jodi a l ap emèt de pozisyon konsa, paske li se youn nan moun ki kanpe sou pewon Palè Nasyonal k ap separe kòb bay pati. Ah, senatè, pa fè sa. Senatè, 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 si w, non, senatè, si w fè deba, non, si w fè l nan sans sa, si w ap fè l nan sans sa, non, non, sa senatè ap fè a pa kòrèk, non, non, pa vin rele de, pa vin met lòt sijè, pa vin met lòt sijè, non, nou fèk lage, mesye, nou pa ka gade. Non, nou fèk lage, mesye, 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 m chwazi yon ti panèl, moun de byen, nou pa ka pale, nou pa ka. Sa l ap fè a, e m pa pran pozisyon dwat, m pa pran pozisyon pouvwa. pou egzakteman sa w ap di a. M pran pozisyon klas mwayèn, nèg nwa parèy nou. E de sa m ap pale, senatè. E nou menm nou pa vin regle kesyon nèg nwa, nèg wouj la. E de sa n ap pale, senatè. Nou vin regle kesyon peyi. E de sa m ap pale, senatè. Pa fè l. Pa fè l, senatè. E zanmi w mwen ye, pa fè l. Pa fè l. Aprè w a pral di m akote, se pa t sa, e pa t sa, pa fè l. M pa kanpe sou peron palè nasyonal, senatè. Al gad machin mwen anba, li rele machin Mathias Pierre. Al gad bay, m pa gen chèk nan palè, m pa gen anyen nan palè. Dakò, dakò. M pa gen chèk nan gouvènman. Non, pa fè l, senatè. N ap evite, n ap evite. Non, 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 men fò l pa fè l. Fò l pa fè l. Men lè w se senatè de la Repiblik, ou fè l, li pa bon. Mathias, ou di l, yo tande w. Ok. N ap evite. Ok. On mesaj nou vin bay pou li klè sou Petro-Caribe. Ou pa vle nou eksplike w sa nou fè a. Non, senatè, eksplike m dakò. N ap eksplike w. Gade, ok, relax pou nou ka eksplike w sa. Dakò. Lè m gen pòs, m ap di w li, senatè. Ah, Mathias, monchè. Epi l ap ri, wi. Ann ale. M panse, Jean Mona, nou rive. Ah, ok. Nou live. Y ap wè w k ap fè teyat la tou, wi. Nou live sou Facebook. Nou rive. Se sou paj Ranmase an? Ok. Nou rive a travay sa, se pa rapò avèk Petro-Caribe. Petro-Caribe sa, se yon inisyativ ke gouvènman Venezuela, Repiblik Bolivaryèn, le 29 jen 2005, yo kreye bagay sa pou peyi Karayib yo. E Ayiti pral antre nan kesyon sa, m kwè, le 15 me 2006, avèk gouvènman Preval. Preval. Ki te inisye pwobableman pa prezidan Aristide. Mwen, m panse ke jodi a pèmèt mwen antre parantèz san m pa fè politik, e ke nèg de goch sa yo, yo te fè yon bèl ouvèti e ki pèmèt ke jounen jodi a te jwenn mwayen pou te finanse yon ansanm de pwojè anndan peyi a. E se avèk akò sa a ki pral pèmèt ke gouvènman Preval la pral transfòme PL 480 an BMPAD pou ede yo jere, m te ka di w, akò oubyen mache petwolye sa a. E de la, ou pral jwenn tout sa yo k ap pase la jounen jodi a. Kesyon kòb k ap antre, rezolisyon k ap pran, tout bagay sa yo. E prezidan Youri, li menm, alò ki nan moman an te senatè de la Repiblik e ki t ap prezide komisyon etik e antikoripsyon, imedyatman gouvènman Privè a rive, li pran inisyativ pou l fè yon ankèt sou Fon Petwo Karibe. E ke nou menm, nan yon premye tan, nou te di fòk gon komisyon ki bokou pli laj e ki pran kesyon sa an men. Men avèk kouraj li, detèminasyon l, akonpanye de yon ansanm de lòt senatè, don senatè Onondieu Louis, yo redije yon rapò, yo soumèt li bay asanble a, e asanble a, lè l pran rapò a, li analize rapò a, li di se yon bon travay, li felisite mesye yo, men l di ke rapò sa a mande apwofondisman. Men pa bliye tout sa t ap fèt sou gouvènman Privè la, administrasyon Privè la. E lè sa a, Larèch ki te prezidan asanble a, li moute yon komisyon. Li moute komisyon an pou reflete konfigirasyon Sena a, tandans ki anndan Sena a. E toudabò, gen senatè Beauplan ki prezide komisyon sa a ki de pon. Gen Antonio Cheramy, Verite, gen mwen menm, Lavalas, gen Hervé Fourcand, PHTK, gen Onondieu Louis, KID. KID. 5 pati politik. E nan règleman Sena a, lè w gen yon komisyon ki konpoze de 5 moun, depi w gen 3 moun, ou ka pran tout mezi, ou ka pran tout desizyon anndan komisyon an. Bon, se pa nou menm ki chwazi l, gen 3 moun ki vle pouswiv e mache avèk travay la, e se sa k fè w pral jwenn Pon, Lavalas, Verite, yo siyen rapò sa a. Kisa k fè lòt 2 kòlèg yo pa siyen l? Jiska dat, pa gon pwosè vèbal ki di ke yo gon pwoblèm. Sof ke, o non Dye, gen de lèt ke l adrese avèk nasyon an sou yon fòm kèlkonk. Alò ke pwosedi a vle e ke si w gon rezèv, si w gon yon dezakò nan rankont, nan reyinyon komisyon an, ou dwe pwodui rezèv la. Ou dwe pwodui l, gon pwosè vèbal k ap drese, k ap di men tèl rezèv ke w genyen. Ou pa pwodui l, rapò poko menm fin elabore, nou menm, tout manm komisyon an, nou poko konn kisa k nan rapò a, gen yon manm nan komisyon an ki gentan kriye eskandal. Mwen ajoute yon bagay pou ou. Dabitid, ou mèt mande nan vi palemantè, keseswa an komisyon, se de moun ki toujou gen plis responsabilite nan komisyon. Sa fè kèlkeswa dosye fèt nan Sena a, w ap konnen yon sèl non. Menm nan gwoup travay nan lekòl, se prezidan. Menm lè yo met yon gwoup 7 moun, se de twa Se prezidan, alarigè, li toujou chèche yon moun kole avè l pou l jwenn kowòm. E ni Hervé Fourcand, ni Roland Dieu patisipe nan tout travay la. Tout odisyon yo. Yo patisipe nan tout. Gon faz ki rive, se pa travay pa nou. Se dè enjenyè ki pral sou teren, se dè kontab ki pral nan enstitisyon yo. E se la pwoblèm lan kòmanse poze. Paske travay odisyon yo fin fèt, tout moun ki pral deblatere devan komisyon yo, yo deja remake yo, bagay yo anrejistre, tout nyans ki genyen yo, tout nèg gentan wè yo, paske chak aprèmidi nou gen yon ti deliberasyon. Èske nèg sa te byen pase? Èske l te mal pase? Se ke gen de nèg ki gen de nèg pa ou deja konnen an fonksyon de odisyon ki fèt la, nèg sa mal pase. E tout siseptibilite a, Jean Mona, li sòti la. Lèt la sòti vap! Paske gen de nèg ke nèg yo konprann ki t ap byen pase, ki mal pase. E m ap di l pou le gran piblik, lè, kite, kite m fini. Lè nèg pa yo mal pase, yo vin sou pye m. Mande m chita. M ap di egzakteman pou nasyon an jodi a kisa m vle di. Pèmèt m di fraz sa pou nasyon an. Beauplan, tande, tande, tande. Se de òm deta nou ye. Non, mon frè, lese l pale. M vle di sa pou nasyon an. Lese l pale. Non, se misye pa t anvi l di l. Non, yon fraz m ap di. M pa di non mo, se yon fraz m ap di. Petèt yon fraz. Se yon fraz, m vle di l. M vle di l pou nasyon an. M asime l. M asime grenn fraz sa. M di moun ki pale avè m yo, nou gen yon dosye nan men nou pou n fè yon bagay pou peyi a, mesye. Ann asime responsablite, ann fè yon bagay pou peyi a. E lefèt ke m konnen bagay sa a pral relate nan laprès, nan entèvyou m fè yo, m repete l plizyè fwa. M di Ayiti fè twòp bagay pou nou, pou n rive nan yon sitiyasyon pou n ta fè yon bagay pou li, pou n pa pran kouraj nou a de bra. E m kwè Nouvelliste te ekri yon atik sou sa, pou di senatè Beauplan di peyi a fè twòp bagay pou li, fòk nou fè yon bagay pou peyi. Fò de konsta sa yo, yo santi gen de manèv ki p ap mache. E nou kòmanse gen absans. Hervé Fourcand kontinye kenbe solidarite a jiskaske jou n ap depoze dokiman. Dènye tèks ke l ban mwen an, mwen gen l la, 25 oktòb. Li di m, kòlèg, m pa ka la, m deyò. E m pral montre w tèks lan, li di m, kòlèg, m pa la. M deyò. Li pa t janm konteste rapò la. E rankont sa nou t pral fè a, se pou n te soumèt dokiman preliminè la a apresyasyon tout manm komisyon yo pou yo reyaji. Paske lè sa, tout travay dekspè kontab nou, nou genyen l. Tout travay enjenyè nou, nou genyen l. Redaksyon odisyon yo, nou genyen l. E se la a, Onondieu li menm, li pa t vini. Epi, Hervé Fourcand di m ke l deyò. E nou gen anpresman atravè Youri Latortue, fòk rapò a soumèt. Epi nou vini avèk dosye a, piske nou pale avèk prezidan, nou di prezidan an men sa k pase. Prezidan an di ebyen, ann depoze l, poko fè depo ofisyèl la. Senatè yo pral gen tan pou yo li l, manm komisyon ap reyaji. Nou depoze l pou le gran piblik depi le 14, ou se sa, Nènè? Nan vandredi, pou yo reyaji pandan wikenn nan, ankò yo pa reyaji. E prezidan Youri pran responsablite, li di madi, menm si se yon sèl moun ki siyen dokiman an, fòk ofisyèlman dokiman an depoze. E se dokiman sa a yo depoze. Nou konnen Hervé Fourcand p ap siyen. Mathias, fò w pa twò long. Nou konnen Hervé Fourcand p ap siyen, se jou n ap depoze dokiman an. Li di m, a, kòlèg, mesye, m p ap siyen. E se jou sa a nou te konnen sa. Jean Mona, kite m fini, kite m fini, Mathias.